Frè m, sè m k ap tande m nan moman an, n ap fè w konnen sa w ap gade an la, se wout ke Repiblik Dominikèn li fè avèk kòb Petro Caribe an. Yo fè wout anba tè, yo fè wout anlè, e aktyèlman la yo fè wout nan fil. W ap gade, w ap wè. Sa pa gen afè blokis. Konprann? Sa vle di nou menm, pèp ayisyen, Leta nou an gaspiye pa nou an. Men dominiken yo menm, yo fè wout anba tè, yo fè wout anlè, e aktyèlman la, men dènye modèl wout ke yo fè a, se yon wout nan fil. W ap gade la, jan w wè a, se nan fil, wè, sa rele teleferiko. Wè, sa pa gen blokis ladan l. Pa gen blokis nan sa. Wè, Kafou ta gen yon bagay konsa, nan kòb yo nèg yo gaspiye an, nan kòb Petro Caribe an, nan gaspiye, nan boule kawo, bay boule kawotchou, nan peye bandi pou vin nan manifestasyon. Kòb sa a, li te ka fè anpil bagay. Nou pa menm gen wout atè. Bon, ale wè pou nou ta gen wout sa. Men ni. Men ni. Sa a, la tou prè nou an. On pon k separe nou. La Repiblik Dominikèn. Sa w ap gade an la, men ni. Pa gen blokis nan sa. Wè? Epi nou menm nou gaspiye, gouvènman nou yo, leta nou an. Mesye, nèg yo mechan, mesye. Nèg yo mechan. W ap gade Kafou, te ka gon bagay konsa. Wè? Men ni. La an Repiblik Dominikèn. Yo fè wout anba tè, wout nan tinèl, yo fè wout anlè, epi kounye a gade, men kòb Petro Caribe a, men ni, men sa yo fè avè l yo menm. Men jan yo devlope peyi yo avè l. Ou pral nan travay ou anreta, rapid, rapid ou pran sa yo la, rapid ou rive. Si w pa vle pran tren, ou pran yo. Ou pa, anba tè bloke, anlè bloke, ou annik pase nan anlè, nan fil. Mesye, men ni. Men moun k ap fè peyi. Men ni. Se frè nou Koubano. M salye nou, m voye yon bonswa pou nou e ke Bondye beni nou. Sa depan lè w ap tande videyo sa. Bonswa, bonjou.